Gon komisè lan DCPJ k ap swiv emisyon an, li di mwen, misye pi bandi ke Yonyon. Nan ka misye a gen prèv. Bon, e si gen prèv, ke yo transfere l devan lajistis. Bon, de tout fason, yon moun ke w arete, se devan lajistis pou transfere l. Wi, de tout fason. Paske depi lapolis fin arete l, lapolis p ap lage. Se lajistis ki pral lage w. Yeah, egzakteman. Men se sa yon komisè ekri ban mwen la, pou l di mwen ke Banat pi bandi ke medya an Ayiti. E kote k chaje moun santi pouri. Moun nan konn ap fè bèl emisyon, moun nan ap byen pale, w renmen tande l, epi se yon salopri l ye. Nou chaje yo nan sosyete a. Kon a, kòm pawòl moun nan ap di yo, si w estime pawòl yo bon, ou ka, ou vin tande pawòl ou. Sa pa deranje w. Men pa plede pou moun nan. Ou pa konn moun nan. Kite fanmi l, zanmi l, moun ki grandi avè l, moun ki te lekòl avè l, ki fè, ki gen veki avè l, kite se moun sa yo k plede pou li. Ou menm pa plede pou moun nan. Sa trè enpòtan. Sa di se kote k bay plis moun santi, se kote k bay plis vòlè. M te di nou sa deja. Gen yon moun ki te vòlè linèt mwen. Mwen pa, m te esplike nou bagay Peterson nan deja. Gen plizyè lòt ka. Se de moun ki nan près la ke moun renmen tande, moun admire wi. Epi yo pa moun yo ye non. Yo anpil wi. Yo anpil, yo anpil, yo anpil. E mwen menm sa pa etone m ke gen de jounalis ki lan gang, ki asosye avèk gang, ki fè antèn pou gang. Mwen menm sa pa etone m. Sa pa etone m ditou. Konprann? Sa pa etone m. An Ayiti. Si genyen yon jounalis an Ayiti ki byen, tout bon byen ak lapolis se mwen. Dayè gen de enfòmasyon nou konnen m ap bay, pa gen okenn moun ki genyen yo. E afè w di m lapolis di yo jwenn misye avèk zam nan machin li, m pa di non non. Pa gen anyen la mwen di non non ke lapolis ap bay manti non. Paske mwen di nou m pa al mande, m pa al nan DCPJ, m pa mande okenn moun. M pa rele moun, m pa mande pesonn. E dezyèmman mwen di ke lapolis pa gon kont pèsonèl avèk jounalis la. Sa vle di donk, men kanmenm fò nou kite pòt ouvè. E sa m di nou wi, paske nou poko tande moun nan li menm. Nou tande vèsyon pa lapolis, a pa t gon ti nèg Miragwàn lapolis pa t prezante l, pa t gon enspektè ki te prezante l kòm gang ki soti Tòsèl, ki te bagay. Apre sa nou pa t, e lapolis wi ki te prezante l. Apre sa nou pa t wè e pa t vre? Yo pa t lage misye? Menm si se lapolis ki prezante moun nan, mwen di nou tann vèsyon pa nèg la. Men konn ak ke nèg k ap regle pwoblèm pèsonèl ke yo te gen avèk misye, epi yo kouri ap choute, mwen di sa pa, sa pa ladann.